big man. Sa k gen la? Ah, e pa mwen. Yo, Vanzo, sa k pase? Yo, chanje konpòtman w lan, brother. Oh, janm ye a pa bon? Yo. Pa ta renmen byen pase, frè. Oh, pa pase, m ap pase la. Zanmi, ban m di w. Wè mwen menm? Èske w pa ta renmen gen bèl machin w ap woule menm avèk bèl fanm? Oh, ki moun ki pa ta renmen byen? Hein? Yo, big man, ban m di w. M gon baz m ap fòme la, brother. Ah, tonton pa, tonton pa vle m rantre nan baz non. Ou deja nan do m. Ou deja nan do m. Sa sa ki w ap regle mwen? Yo, men, kenbe sa nan men w, frè. Ah, m nan do nèt. Yo, banm kontwòl, kote w rete? Ah, ou wè tèt sa w ap gade la? Ah, e la m poze m wi. Bon, antèn sa? Wè, ban m di w. Kenbe sa nan men w. Sa ye la? Yo, kenbe sa, frè. Epi. Ah, ok, m konn gad fim, m konn. Yo. Hein? Se ke m nan baz mwen. Oh, ou fin pale, wi. Anba pye bwa. Oh, ou fin pale, wi. Wè sa m di w lan, frè. Oh, ben, ok. Ah, gade konsa, konsa gangstè yo mache. Gade m pran yon gangstè, mesye, konsa l mache. Ok. A li chanje langaj mwen, li chanje mache m. Tonnè kraze m. Tonton bwa, tonton manman matant mwen la. Tonnè kraze m. Papa m pa ka fè m pa rantre nan gong sa. Kraze m. Li tou chanje mach mwen, chanje pale. Wè la, tonton m mele la. Monchè, an pa vin kote w la, frè m. Paske yo konnen, lè nèg la gen plis laj pase w, m te ka di memwa l pi rafrechi ke ou. Monchè, m gon ti neve m la, papa. Peyi a fini. Peyi a fini nan men nou. Oh, fini, lè w ap di fini, se yon bagay depi ou wè l fini. Nou menm m ap gade la, m pa wè peyi a menm non. Se si li fini men m pa wè peyi a menm. Papa, m gen ti neve m nan la menm. Misye, wa te, misye te respekte moun anpil. E pa timoun de nos jours. Papa, misye vini la kounya baz, nan kay la. Tout la sent jounen, se chante. Li pa bezwen konnen si madanm nan te la, si madanm nan pa t la. Misye ouvè gòj li byen fò nan kay la. Timoun kounya pa respekte granmoun m di w. Se te lontan la timoun pa ka pa konn chante nan figi granmoun. Kounya la aprè e timoun kounya granmoun nan mèt la. L ap chante nan figi w. Yo di lontan timoun pa konn prese granmoun lamen. E lè w bay timoun nan lanmen. Gade l pran e bo ak gen la bòs la. Pa e kaka sa. Ebyen se nan sa m tonbe la wi. Kounya la, mwen misye parèt, misye di oh sa k ap fèt la G. Kiyès ki di w la? M pa gen kaka, m pa gen bagay kaka sa lakay mwen. Lè m gen youn la gade. Sa tèlman e tounnè boule m li swa. Menm nan la nou jou la li poko. Isi l leve? Nan deyò te. Ah, monchè, menm pipi li poko, li poko jete non. Pipi nan kabann pase sa m pa konnen. Misye pa respekte moun menm nan kay la anba. E chimè li ye, menm pa gen chimè lakay mwen. Yo, tonton, sa k genyen menm? Ak pase de gwo bay la. Ah, e si w vle pran li, ap pale avè w, ap fè shit, man. E si w vle pran li. Oh wi. Sa k gen la? Ap fè bagay, ap fè stil, man. E bon blay. Sa k genyen? E an pami wi. Mwen ou menm menm wi, tonton. E kaka. Yo, yo, m bezwen pale bagay tonton mwen menm jwe yo. Rapid vit. Oh oh. E gade fout de konblay. Fouye ak paske w la. Ou gade pa kès ki la. Mwen ou menm wi tonton, bezwen sanvole sou rapid vit, m bezwen pale avèw tonton. Li pa konn fimen non. Kounya la wap pale byen de li la wap di. Depi w wè sa kèk bagay yo fè nan mouda moun isi sa yo depi w wè pitit moun yon bagay yon jan yo chache gate l nan moun. Tonton. Hein? M pa pale anpil non. Men la sa mwen. Ala bay fa. Kijan. Sa e fa l ye tonton. De! De konbay. Ou tande m fin pale avèk li anplis nan manje la sa fini. Wi men manje m pap manje m ap ba w manje. Bon, de konbay. Gon lòt bagay ankò. Si w ta bezwen pou fanm ou mèt pran l kòm fanm ou. Non ou gentan li gentan pran w deja ok pa konprann. Mèsi anpil. Ok. Oh Bondye manman pitit la gate la wi.